3, 4. Mezanmi mwen di yon gwo bonjou, bonswa tout fanatik AZ Prod, sa pral depan de lè challenge nan ap rive sou a. Jodi a nou vini avèk yon nouvo challenge, se kisa l ye? Nou gen kesyon sa yo ki nan ti bwat la, e si ou jwenn kesyon an ou reponn li, ok, wap rete men si ou pa ka reponn a kesyon an wap nèke pran lalwa. Mezanmi se konsa l ye ann al swiv. Ou pa gen pou pè. Mwen kòmanse madam. Non, adwat n ap kòmanse. Mwen ka pwouve? Wi. Kè m cho. Bagay lejè ou jwenn wi. Ki pi gwo pawòl yon moun di w depi lè w ap viv sou tè a ki te plis fè w mal? Humm. Bon. Gad kamera. Gad kamera nou pale. Se pa yon gran bagay di fwa. Se jis nan yon bagay m t ale pito. Men se pa yon bagay kòmsi se yon bagay ki se yon bagay e vodouizan. Kòmsi Vodouizan? Yo, wi, kounye a la m al jis al swiv. Epoutan kounye a la gen youn nan bagay youn nan moun yo gen bagay ki moute nan tèt li. Li gon dyab ki monte. Wi, epi tou li avanse sou mwen, li kenbe m. Se kòmsi m te ka di w se yon bagay mwen afè ansanm avè l, li. On fi te ye oubyen on gason? Yon fi, li di ke mwen afè ansanm avè l, bagay li te pou sou mwen. Renmen l te renmen w. Brèf, aprè sa. Ok, ou gon anj gadyen ki renmen w. Make sa. Mezanmi wo, m pa ka chwazi. Dana, Dana. Tout vire l ap vire l, make sa l te ekri. Li konn jan l te klare sa l te ekri. Non, m pa ekri non. Ou pa te ekri. E pa m non jwenn. Se, m pran lalwa an premye. Pa enkyete w pap pran. Api tou se ou k bwè l. Yo se mwen k bwè l. Ooh Jezi. Hey! Hey! Woy! Èske sa rive w ou twonp ou satisfè tèt ou pou kont ou lè anvi an twòp pou ou? Non. Wex. Ok. Kèt, gade kou nou pawòl. Gen verite, gade kou nou pawòl. Gen verite nou pa dwe vale wi mezanmi. Li pou mwen. Gen verite m pa dwe vale? Wi gen verite nou pa dwe vale. M pa konn bay tèt mwen dwèt non. Ou pa di non. Sa kou nou koze. Ou pa konn bay tèt li dwèt mwen ki satisfè. Si bagay sa te konn pale, ta e la bon. Wap vin bay manti la. Rezime relasyon w gen kounye a nan yon mizik. Oh, Kadilak and Bedjine pou ki n te marye. Wouyy, tèt chaje. Pou ki n te marye. Wi, pou ki n te marye. A m poko wè yon aksyon sou plato a. Wouyy, Letènèl ou devan. Bòl la te manke. Letènèl ou devan, Letènèl devan, ou nan lwè? M swete aksyon yo pou medam yo. M swete aksyon pou medam yo, mesye yo pa konn fè aksyon yo menm. Non. Ah. Ti pa renmen lap jwenn wi. M pa renmen sa. Site non yon moun nan fanmi w ke ou plis renmen. Wouch Maryse Christman cheri doudou. Ah pa gen cho jodi a non. Kot aksyon yo mezanmi. M santi m frèt. Bon. M swete sa yon aksyon. M swete sa yon aksyon. Wi. Sa se pou fè moun bwè la. Pa gen anyen ki nan papye sa? Oh li la, li la. Ki laj ou fè premye ti eksperyans ou nan renmen, nan lanmou? Ki laj? Premye sèks. A ki laj ou fè bagay? 16 ans. 16 ans? Ah, misye pat mwen menm. Manman papa pa ladan. Manman papa pa ladan. Ah, manman papa pa ladan. Stana chwazi oh non. Chwazi Stana. Ou fè m gwo bagay. Gwo gwo bagay. Ou renmen gwo bagay menm. Ou renmen, nou konn sa. Non, li fè m gwo bagay. Nou konn sa, nou konn sa. Kisa w konnen se jan? Ou renmen gwo bagay menm. M renmen gwo bagay menm. M te konn gwo bagay deja. Aprè mennaj ou an, bay non yon moun ki plis nan sans ou, ou plis renmen, ou plis atire pa li menm. Aprè mennaj mwen an? Aprè mennaj mwen an cheri. Wood. Ok, Wood. Wood ou la ou tande? Veye l tande. Wap swiv nou. Ok, souke pou mwen pou m pran. Mwen gen moun pa bwè lalwa avan. Li pou mwen. Ah, sa. sa, genlè di, paske m wè li doub. Ki bò l di sa? Woy, kilè sa menm? Ah. Sa yo te fè 2 an? Menm bagay ankò. Tou long pawòl. Tanpri wi. Non, di anyen pito. A ki laj ou pèdi vijinite w? 19 ans. Ah, li te tann yon ti tan, li te pran yon ti tan. Yes. 19 ans. Wi, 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 bon bagay. Men èske se vre, Jezi? Wi, se vre. Verite l bay, m kwè nan li. Nou pral nan va pito. M kwè nan li. M fè l konfyans. Gad kou yon seri papye. Sa long wi, sa yon gwo kesyon wi. M wè l long. N ap tou fin papye a. Kot aksyon yo menm? Ah, mwen pa wè aksyon yo non. Bay non mennaj ou an sou plato an. Woy, mwen poko genyen. Woy! Non, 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 se jan ou gen mennaj. Woy! Ou gen mennaj. Ou gen mennaj. Mennaj se jan nou wè. Nou tande. Mennaj mwen yo, ok, mennaj mwen yo nou wè. M pa gen. Mennaj se jan, mennaj se jan. L ap vale lalwa, l ap vale l. Non, pa gen. Se jan ou gen mennaj. Se jan ou gen mennaj vit. Avanse. Fè espò, Stana. Nou pa ka fòse m mwen m di nou m pa gen mennaj. Se yon fyète pou m ta gen mennaj pou m di wi m gen mennaj. M ap wè si fi sa p ap kite w se jan. M ap wè si fi sa p ap kite w. Kite misye. M pa gen mennaj. Misye pa fyè de ou. Se jan antouka. Se jan. Bon m pa gen mennaj frè m kounya. M pral di m gen mennaj. Ou konnen m gen mennaj ou te ban m youn? Gad yon ti fi anlè. Ou pa pale, m p ap pale, men si w te pale m t ap pale se jan. Non m pa bon si m pa gen. Epi se jan w ap kale nou sou plato a? Non bon m pa gen. Se jan pa gen mennaj. M pa gen mennaj. Letènèl papa. Ok, ou pa gen mennaj se jan. Chèche m ap chèche, m redi l ankò. Se jan. Bon ou ka twouve. Se jan. Ay. Al rap pandan 20 segond pou fanatik yo al rap. Al rap! Rap! Ebyen, men lalwa cheri m nan. Men lalwa cheri, bon koupe pou, koupe pou, silvouplè. Li pa konn rap. Ou pa konn Ale, pa konn non. Rap, On ti bout, on ti bout. On ti bout? Eskize. Jan mwen fè la la. A pa se ou k ap bay sa la. Non, wi cheri. E mwen k anfas towo, ok? Mwen menm ki anfas kòkòt. Jof. Manje lalwa. Manje lalwa. Ok, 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 ok. Ok, koupe, koupe menm ti kouto a. Oh! Souse l. Pou m souse l? Wi. Timoun pè lalwa anpil wi. Ebyen nou menm tou nou pè l wi. M pè l osi. Si se mwen m te konsa m gentan rap la wi. Oh tout sa tout po, ou genlè pa wè. Etire po a. Wap souse l wap kite po a. Wap kite po a. Men non, avanse. Ti poul la. Premye moun. Poul la gen fyèv n ap ba l lalwa. M dezyèm nan. Woy! Bon, m poko janm sezi konsa. Jodi a m ap fè tout aksyon la. Kounya se kou pa m, m dezyèm. M pap bwè lalwa, m ap fè tout aksyon. M dezyèm lalwa. M ka retire l. Oh oh vale wap vale l wi frèm. Li gen po, li gen po. Enben mande mezi kot pwa ya rejete. Moule, moule manje. Non, non. M dezyèm nan. Ah, m pran lalwa, bon mwen. Non, ou pa pran. Ban mwen kesyon. Ou pa pran lalwa ma chérie. Ki konsèy ou gen pou Nickel? Menm si Nickel pa la, men Nickel ap gad videyo an. Nickel ap gad videyo an. Ki konsèy m gen pou Nickel? Konsèy m gen pou Nickel, se kontinye travay ou, kouraj. Kouraj, te gen moun mouri? Non. Fokis. Paske m wè w ap fè yon bèl bagay sou YouTube la la. Sitou nan AZ Prod. Mwen konseye w Nickel kontinye travay lan. Nickel! Pa bay vag, kenbe la. Mwen m la ansanm avè w. Nou santi nou ta Nickel. AZ Prod ansanm. Nou santi nou ta Nickel la. Se konsèy sa m gen pou Nickel. Pa fè jalouzi non, se Nickel yo te di pou m di. Ok. Bwa se pou mwen. Vale bagay la to. Pè a di ki konsèy m gen pou Nickel tou. Bwa se pou mwen. Ok. Kenbe pou m chwazi non. Mwen pa dakò. Kiyès k ap bay pou mwen? Mwen. To, ouvè bouch ou. Ah! Bon gade pou mwen si. Ah, to, fèmen w. Ah, to. Ey, madan jèt bay sa non. Kisa ou? Madan bay, madan boke non. Non, bon nou fè manje ladan. E ti mizik te gen pou ale pa bay. Oh Jezi, gad yon kesyon. Mezanmi, kiyès ki ekri? Mwen menm ki ekri. Ou konn bwè sperm? Ay fout. Ebyen l fini wi, li pa konn bwè l. Li pa konn bwè l. Gad kòman koze. Li lapè. Li pral fini wi. Se moun. Aprè sa l tou fini wi. Li fini sou Senjan? Wi Jezi. Ok, c'est la fin. Wouyy! Al fè 5 kout gouyad sou plato an. 5 kout gouyad, ban m ranje tab lan pou ou cheri. Zoup, zoup, zoup. Jezi, èske m konn gouye se vre? 5 kout gouyad. Gèt. Kote ti to. Lalo ap touye m. 5 kout gouyad. Mezanmi, fanatik, ban m fè nou wè se jan byen. Jezi, 5 kout gouyad. Ban m fè nou wè se jan byen. 5 kout gouyad. E zoup, zoup, zoup. 5 kout gouyad. Bon, m pa konn al nan rara. Se ti jan yo tou rèd. Ok, fanatik yo bon. E pa moun Leyogàn ou ye, se jan? M pa moun Leyogàn, m se nèg Latibonit Gwo Mòn. Moun mwen. Ebyen ok, bay gouyad la la. Woule kò nou. Gouye. Kèt, èske m mèt kopye Nickel? Kopye Nickel, Nickel, oh. Gouye. Konbyen kout gouyad? 5 kout gouyad. 5 kout gouyad. 5 kout gouyad. Zoup. Anmwey! 2, 3, 4, 5. Bay gouyad pi nou, bay gouyad pi. Bay bonus. Vin bay bonus, vin bay bonus, se jan. M ap mouye w. Hey, timoun pran nan pwazon.